Gen 5 bagay mwen gentan pwograme nan tèt mwen aswè a. E malerezman, pastè Edna mande pou m preche ankò. Mande pou m preche ankò. E anplis ke sa, medam yo gentan, alò, lè sè pastè yo gentan preche mesaj mwen an aswè a tou. Yo gentan preche mesaj la. Prèske pa gen anyen m ka di ankò, paske mesaj la gentan preche atravè 3 sèvitè. Mwen salye Lespri de Dye ki nan asanble aswè a. M pa pral twò long paske lè a pa trete anpil. Mwen salye osi Lespri de Dye ki nan Pastè Ena, yon sèvant ke mwen vrèman apresye depi jou m te kòmanse fè konesans avèk li, e avèk frè mwen, Pastè Michel-Ange Cheramy. Mwen se premye pitit, li se dènye pitit, e ki ap swiv nou sou live la depi la Repiblik Dominikèn. E se te vrèman yon privilèj pou m te ansanm avèk nou aswè a. E osi se yon grand fam paske li antoure de gran zòm e de grand fam. Se egzakteman sa li ye. Li se yon grand fam paske li fè l antoure de gran zòm e de grand fam. E mwen felisite l enfiniman pou sa. Èske nou ka raple mwen tèm aswè, alò pou semèn nan? Tout bagay prèt pou fini. Tout bagay prèt pou fini. Nou di tout bagay prèt pou fini, se sa tèm pou an semèn nan. Nou pwofite okazyon pou nou swete yon joyeux anniversaire e a ministè a osi ki ap fete 3 zan degzistans li. Nou swete bòn fèt a ministè la. Nou ap fè 2 lekti 2 tèks pou aswè a, men nou ap kite youn ladan yo paske nou fè l deja ment fwa. Se 1 Pyè chapitre 4 le vèsè 7, n ap kite tèks sa a. Men n ap mande w kapab ouvè Bib ou avèk nou, se nan 2 Korentyen chapitre 7, n ap li sèlman vèsè premye a. 2 Korentyen 7, le vèsè premye, e se youn nan tèks n ap konplete avèk 1 Pyè 4 la. 2 Korentyen 7, le vèsè premye. Li di, Ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. Purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. Le sujet de notre méditation de ce soir, c'est la conduite du chrétien en ce temps de la fin. Konduit kretyen an nan tan lafen sa ke n ap viv la. N ap viv nan yon tan, byeneme, kote tout bagay vire tèt anba. Gen moun ki di nou sa nou konn te konn tande nan radyo lontan e sa n te konn wè nan televizyon, jodi a nou ap viv yo je klè, n ap viv yo gwo midi. Gen moun ki di kontra latè prèt pou fini. Gen lòt moun ki di tout bagay fini. Gen lòt moun ki di lemonn li touche a fen li. E gen lòt moun ki menm di Jezi Kris prèt pou vini. Lòske nou konstate, nou gade sa k ap pase atravè lemonn, nou wè tout moun sa yo, yo tout gen rezon. Se egzakteman sa, kontra latè li prèt pou l fini. Men si tout bagay prèt pou l fini, byeneme, e nou menm antanke kretyen, se ki atitid nou ta dwe genyen nan tan de lafen sa a? Apot Pòl avèk apot Pyè, yo mete ansanm pou yo kapab dikte nou yon ansanm datitid ke nou ta dwe genyen nan tan lafen sa a. Men, nou pral wè sèlman twa ansanm avèk ou aswè a nan meditasyon ke nou genyen ansanm avèk ou. Premye atitid ke apot Pyè li mande nou pou nou adopte, se ke li mande nou pou nou kapab vake a lapriyè. Lapriyè se yon kominikasyon avèk Bondye. Se menm jan ansanm avèk yon pitit ki ap kominike ansanm avèk papa l. Se yon kominyon entim ke nou genyen ansanm avèk Bondye. Se yon kominyon pèsonèl nou gen ansanm avèk li lòske nou ap priye. Apot Pòl pral di o kretyen de Filip nan Filipyen chapitre 4 le vèsè 6, Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications avec des actions de grâce. O prim abò, nou santi apot Pòl ta vle di nou ta dwe fè twa bagay. Men an reyalite se yon sèl li ye, se lapriyè. Premyèman, se lapriyè. Dezyèmman, avèk siplikasyon. Se yon priyè ki fèt avèk yon enstans. Se yon priyè ki fèt avèk anpil soumisyon. E twazyèmman, se avèk aksyon de gras, se yon priyè ki fèt avèk remèsiman ke apot Pòl mande pou nou kapab fè. Lapriyè se pi gwo zam kretyen an genyen nan lavi l. Pastè sot di sa talè la, se pi gwo zam mwen avèk ou nou genyen nou kapab itilize pou nou kapab fè dè mèvèy. E nou pa kapab reyalize anyen san lapriyè. Dayè, si nou ka pran egzanp Jezikri, li se modèl nou, li te gen yon vi de priyè entans. Avan ke l te chwazi 12 disip yo, nan Lik chapitre 6, le vèsè 11 a 13, ebyen, Jezi Kris te pase tout yon sware l ap priye, tout yon nwit l ap priye. Si Jezi Kris ki se Dye, li chwazi, li pase tout yon nwit pou l priye, pou l chwazi disip yo, ebyen, ki ka mwen ansanm avèk ou si nou pa lapriyè? Answit, nan Jan chapitre 11, nou sonje lòske Laza, li ta pral mouri, Sè l yo, Mari ansanm avèk Mat, yo te voye eksplike Jezi Kris frè yo prèske pou mouri. Jezi Kris te rete pandan plizyè jou avan l te vini. Lòske Kris te vini, li te adrese avèk medam yo, anpil istwa pase, men nan moman Kris ale bò tonbo an pou l kapab resisite Laza, ebyen Kris te mande medam moun yo pou yo te retire wòch lan devan tonbo an. Medam yo te di li santi deja, nou pa gen anyen n ka fè ankò. Men Kris te di, èske si nou kwè, mwen di nou, èske m pa di si nou kwè n ap wè laglwa de Dye? E finalman, Kris leve zye l anlè, li di, Pè, pour moi je sais que tu m'exauces toujours, mais je te prie pour ceux qui m'entourent, afin qu'ils sachent que c'est toi qui m'as envoyé. Jezi Kris pa janm ezite priye Papa l nan tout okazyon, a chak fwa li gen chans pou l ka fè yon bagay, li toujou adrese l a Papa l. E nou sonje osi dans le jardin de Gethsemane, Kris te adrese a Papa l a plizyè repriz, paske l te santi lanmò te trè iminant. E l te adrese a Papa l a plizyè repriz dans son humanité. E di, Père, si tu veux éloigner de moi cette coupe, mais toutefois que ce soit ta volonté qui se fasse. E nou sonje nan Matye chapitre 4, à partir du verset premier jusqu'au verset en troisième, quatrième, Kris te pase 40 jou, 40 nwit, l ap priye, l ap jene. Donk, mwen ansanm avèk ou, li enpòtan, byeneme, pou nou kapab fè de lavi nou yon vi de priyè. Paske san lapriyè, nou p ap kapab rive reyalize anyen. Nou vle fè ou konnen jodi a, menm moun k ap sèvi nan mistik, yo menm tou yo jene pou yo kapab pran degre, pou yo pran grad nan nivo mistik y ap pran an. Ou ka wè ka w, si yon nèg pase an 3 jou 3 nwit anba vant yon koulèv l ap jene, ki nivo mistik li rive, e ou menm ki ap betize yo pa lapriyè, ou ka imajine kisa k kapab rive w. Donk li enpòtan, byeneme nan Lesenyè, pou nou kapab chèche gen yon kominyon, yon rankont pèsonèl avèk Lesenyè, e menm si legliz lan gen des activités de prière, men chacun de nous, nou dwe gen des moments de jeûne. Nou dwe gen de priyè entans ke nou fè, de rankont avèk Lesenyè an pèmanans, jan pastè a sot di l, nou kapab fè lapriyè yon reyalite nan lavi nou lòske nou mennen yon vi de priyè pèmanans, yon vi de priyè kotidyènman. Non sèlman Apot Pyè mande nou pou nou kapab vake a lapriyè, paske tout bagay prèt pou fini. Men apot Pòl pral di nou li enpòtan nan 2 Korentyen chapitre 7, le vèsè 1 a, li di nou il faut que nou pirifye nou de toute souillure de la chair. Pirifye nou de toute souillure de la chair. Li di, ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute souillure de la chair. E nan pwomès ke l pale ke nou genyen an, nou jwenn yo nan vèsè ki presede chapitre 7 vèsè premye a. Pa egzanp, nan vèsè 16 b, li di, Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. L ap pale avèk pèp Korent lan. Li di, Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. Sa se yon pwomès. Dezyèm pwomès li fè a pèp Korent lan, nan vèsè 18 lan, li di, Je serai pour vous un père, et vous serez pour moi des fils et des filles. E nan vèsè 7 la, li di, Ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute souillure de la chair. Bien-aimés dans le Seigneur, Korent se te youn pami kat eta-site de la Grèce ancienne. Te gen lòt kat eta-site yo, se te Tèb, Atèn ansanm avèk Spat. Korent te genyen, se te yon vil ki te domine pa yon ti montay, yon montay ki te, sou montay sa yo te konstwi plizyè edifis. Pami edifis sa yo, yo te konstwi yon tanp pou yon divinite ki rele Afwodit, se la déesse de l'amour ki te ap viv an Korent. E nan tanp sa a ke yo te konstwi pou Afwodit, te gen 2000 pwostitiye sakre ki te au service de ce temple. 2000 pwostitiye sakre sa yo, yo te konsakre yo nan sèvis tanp lan. Ki jan yo te adore divinite sa ki rele Afwodit la? Nan jan yo te adore l, te genyen dèzòm ki vini de tout pa, ki te vin kouche ansanm avèk yo nan tanp lan, e se pa fason sa a, déesse de l'amour sa ki rele Afwodit, li menm te resevwa adorasyon, se nan relasyon seksyèl antre gason ansanm avèk fi anndan tanp lan. Donk, kilti pèp Korent lan menm, se te yon kilti de debòch, se te yon kilti dimoralite, se te yon kilti denpidisite. Se youn nan rezon ki fè, menm si moun nan ap viv anndan legliz de Korent, lefètke kilti sa a te gentan anndan l deja avan l te konvèti, li konprann li ka fè sa l vle avèk kò l toujou, malgre li anndan legliz, li ap fonksyone. Kilti sa te tèlman fò anndan Korent, korentyèn siyifi pwostitiye, e le vèb korentyanize voulait dire mener une vie de débauche. Korentyanize. Donk kilti pèp sa menm, se te yon kilti de debòch, yon kilti dimoralite e yon kilti denpidisite. E pèp Korent lan, menm si moun nan te vin konvèti nan legliz, li ap sèvi anndan legliz, men l konprann ke l ka fè sa l vle ankò avèk kò l. E jodi a, malerezman, se prèske konsa li anndan legliz. Jodi a, jèn gason an, li se adoratè legliz lan, li se predikatè legliz lan, li se mizisyen legliz lan, li nan team legliz lan, men malerezman, li ap viv nan fònikasyon. Jodi a, gason an nan legliz lan, l ap sèvi legliz lan, l ap viv nan adiltè toujou anndan legliz lan. Jodi a, gen moun ki nan legliz k ap sèvi, k ap pran sentsèn, men malerezman, y ap mennen yon vi de debòch anndan legliz. Se youn nan rezon ki fè apot Pòl, li pral adrese ansanm avèk kretyen Korent yo, nan 1 Korentyen chapitre 11, le vèsè 30, pou l di, C'est pour cela qu'il y a parmi vous beaucoup d'infirmes et de malades, et qu'un grand nombre sont morts. Se paske moun sa yo, malgre yo nan legliz, y ap pran sentsèn, men y ap fè tout sa yo vle, tout bagay sal anndan legliz lan avèk kò yo. Jodi a gen twòp salte anndan legliz. Li enpòtan aske lidè legliz yo mete senti yo nan ren yo, mare senti yo pou yo kapab dirije legliz. Paske jèn gason, jèn fi fè twòp salte anndan legliz. Ou pa ka jèn fi nan legliz, pandan ke ou nan aktivite legliz, w ap fè lekti sou chè a, epoutan w ap pase jounen nan chanm gason ansanm avèk mennaj ou. Amerika bay anpil libète. Yon jèn fi kapab leve li annik anfème chanm kay li, epi li rete ladan li, etsetera pou kont li, epi mennaj li ale fè tan ansanm avèk li nan kay lan. Men sa yo se salte anndan legliz. Donk se pèp Korent lan, se egzakteman konsa l t ap viv. E apot Pòl te mande yo pou yo te kapab pirifye yo de tout souillure de la chair. Apot Pòl pral pale avèk kretyen Korent yo, se nan 1 Korentyen chapitre 3, le vèsè 16 et 17, nou p ap fè anpil lekti ansanm avèk ou, paske nou pa gen anpil tan. Nan vèsè 16 lan, li di, Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu? Tanp Bondye a se ou menm, se pa legliz lan. Gen moun lòske yo vin la yo sanktifye yo, yo sen on ne peut plus, men anndan lakay yo yo fè sa yo vle ansanm avèk kò yo. E Pòl pral di, li poze kesyon sa, li di, èske ou pa konnen kò w se tanp Sentespri e Bondye abite nan kò w? E nan vèsè 17 lan, li di, si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira aussi, car le temple de Dieu est saint, et c'est ce que vous êtes. Ou se tanp Bondye, ou pa ka fè sa w vle avèk kò w ankò. Ou dwe sanktifye lavi w, ou dwe sanktifye kò w pou w kapab viv selon la volonté de Dieu. E nan 1 Korentyen chapitre 6, les versets 18 à 20, apot Pòl pral fè de deklarasyon similè a deklarasyon ke nou sot wè la ansanm avèk ou la. Nan vèsè 18 lan, li di, Fuyez donc, fuyez la débauche. Quel que soit le péché qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Li di, mais celui qui se livre à la débauche, celui qui se livre à la débauche pèche contre son propre corps. Ou peche kont pwòp kò w lòske w ap itilize kò w pou fè sa w vle ansanm avèk li. Paske kò w se tanp Sentespri l ye. Nan vèsè 19 la, li di, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, le Sentespri a abite nan ou menm, se kò l, se tanp li, se abitasyon l, que vous avez reçu de Dieu et que vous ne appartenez point à vous-même. Aswè a mwen vle di w, ou pa apateni a kò w, men apa w apateni a Bondye. M sonje istwa yon sòlda ki te anwole nan lame. Ebyen, misye te fin anwole nan lame, yo te ba l yon ti brek pou l al lakay li fè kèlke jou. Lè misye retounen nan espas la, nan kan an, kote y ap anwole, y ap fonksyone, misye fè de tras bò tèt li. Ebyen, responsab kan an fè misye fè tou kan an 10 fwa. Rezon se ke misye di konsa ke kò w pa pou w ankò, men kò w se leta paske se pou leta l ye, paske w se sòlda nan ki anwole nan leta, nan lame. Ou pa ka fè sa w vle ansanm avèk kò w ankò. Donk si yon ti sòlda ki nan yon lame imèn, li pa ka fè sa l vle avèk kò l, vwa pou ou menm, antanke sèvitè de Dye, ou pa ka fè sa w vle avèk kò w ankò. E nan vèsè 20 an pou n fini, li di, Car vous avez été rachetés à un grand prix, le sang de Jésus-Christ. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. Kò w avèk espri w yo apateni a Dye, donk ou pa ka fè sa w vle ansanm avèk li ankò. Non sèlman, Apot Pòl mande nou pou nou kapab pirifye de tout souillure de lespri, de la chair, sa vle di de kò w. Men osi nan dezyèm pati nan vèsè 10, nan vèsè 7 a, nan vèsè 1 an, li di nou pou nou kapab, li di, ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit. E sa a se konjonksyon de kowòdinasyon ki kowòdone de zide de menm nati. Donk, li di fò l ka pirifye osi de toute souillure de la chair. La souillure de l'esprit, bien-aimé, c'est se rendre spirituellement impur pour participer aux choses sacrées. Se lòske espirityèlman ou enpir pou kapab patisipe aux choses sacrées. Lespri yon moun souye nan tout sa w ap tande ak sa w ap gade avèk zye w. M ap reprann pou ou. Lespri yon moun souye nan tout sa w ap tande avèk zòrèy ou e sa w ap gade avèk zye w. Donk, antanke kretyen, ou pa ka gade nenpòt ki bagay a zye w, ou pa ka tande nenpòt ki bagay a zòrèy ou. Paske zòrèy ou avèk zye w, yo se de enstriman ki konsakre o sèvis de Dye. Souye lespri an, li gen repèkisyon negatif sou kò w lòske lespri w souye. Menm jan lòske yon moun fatige nan lespri l, kò a peye konsekans lan. Menm jan lòske yon moun malad nan lespri l, kò a peye konsekans lan. Yo rele sa maladi psikosomatik. Se lòske w malad, ou nan lespri w panse w malad, epi kò a malad vrèman. Sa se la maladi psikosomatik. Donk, psikolojikman ou malad. Donk, le soma, sètadi le kò, li menm tou, li peye konsekans maladi a. Donk, nan ka sa a, donk yon kretyen pa ka chita ap gade fim pònografik. Lè sa a, sa souye lespri w, paske zye w gade l e zòrèy ou tande l. Donk, kretyen an pa kapab chita ap gade bagay sa yo paske yo souye lespri w. Menm jan osi, ou pa kapab ap kontanple sa k rele la zoofili. La zoofili se la relasyon antre bèt avèk moun. Donk, gason k ap pran, k ap gen relasyon ansanm avèk bèt. Ou pa ka ap kontanple bagay sa yo paske ou se sèvitè Bondye, zye w se yon zye ki sanktifye. Ou pa ka chita ap gade lè yon fim k ap fè pwomosyon pou lomoseksyalite antanke jenn gason. Donk, antanke jèn gason, si film nan ap fè pwomosyon pou lomoseksyalite, w ap gade sou telefòn ou de gason k ap bo, ou pa ka chita ap gade l, paske sa souye lespri w e l ap gen repèkisyon osi sou kò w de fason negatif. Antanke jèn fi, ou pa ka ap gade fim k ap fè pwomosyon osi pou lesbyanism. Paske lòske w gade de jèn fi ki chita k ap bo nan telefòn oubyen nan televizyon, sa li gen repèkisyon sou kò w. E demon ki travèse fim sa a, ki travèse moun sa yo, yo kapab yo menm tou enfliyanse w antanke kretyen. Sa enpòtan men byeneme nan Lesenyè, ou pa kapab gade nenpòt ki bagay paske ou ka enfliyanse pa sa w ap gade e sa w ap tande. Jodi a, demon sa a ki enfliyanse moun nan omoseksyalite, demon sa a ki enfliyanse moun nan lesbyanism, li anvayi legliz jodi a. E se youn nan rezon ki fè gen anpil moun ki ap viv nan domèn sa yo anndan legliz. Pandan ke y ap sèvi Bondye, y ap pran Sentsèn, y ap fè tout bagay, men yo nan lesbyanism, yo nan omoseksyalite. M sonje nan legliz kote m t ap dirije ann Ayiti depi anviwon 2002 jiska an 2024. Mwen te gen yon jèn fi nan legliz lan. Mwen remake jèn fi sa, li se yon jèn fi ki te pwòch mwen. Mwen remake l, tout vire tounen se de jèn fi li gen relasyon avèk li, kontak ansanm avèk li. Li pa janm atire jèn gason sou li menm, men se jèn fi ki atire pa li menm. Gen yon jou, l al benyen epi m te pran telefòn li pou m gade nan telefòn li sa k ap pase. Lè m gade nan telefòn nan, m wè non yon jèn fi m konnen li byen avè l, li fè yon maryaj antre non pa l avèk non jèn fi a. M gade yon dezyèm jèn fi li byen avè l ankò, li fè yon maryaj antre non yo ansanm. Li fè yon maryaj antre non yo. Sa vle di ke li di w otomatikman kisa sa ye, sa vle di. Mentnan, sa m fè m rele l, m chita ansanm avèk li, mwen mande l pou l prete m telefòn nan. E m di l, èske, poukisa ou fè maryaj antre de non sa yo? M di, èske ou genyen tèl domèn ke w ap travay sou li ou ladan l, nan lesbyanism? Li t ap gade m, li bese tèt li. La, li otomatikman di m wi, li nan domèn nan. E kounye a la, mwen te di l m pral priye ansanm avèk ou, m chase movèzespri sa nan lavi w. Si w pa dakò pou kite l, e si w pa divòse avèk medam sa yo mwen byen ansanm avèk yo a, m ap mete w deyò legliz la. Avan lontan, vrèman, li te divòse avèk kesyon sa a. M wè li te gentan gen mennaj e aktyèlman li marye, li gen yon bèl ti pitit, l ap sèvi Bondye nòmalman. Lòske demon sa yo rantre nan legliz, responsab legliz yo dwe chase yo o non de Jezi. Paske yo fè ravaj anndan legliz. M sonje sa fè deja anviwon 10 an, m t al preche nan yon legliz Nouyòk. Ebyen anndan legliz la gon jèn gason, bèl jèn gason, jèn gason bèl pafouten, bèl koulè, bèl moustach. Se jèn gason ki pi saj legliz la. Men malerezman anndan lakay li se te tou pre kay pastè a. Pastè a eksplike m jèn gason sa se gason k ap rantre sòti anndan lakay li. E m te mande l pou l te mande jèn gason an yon rankont. E nan rankont lan, lòske nou kòmanse touche plè a, jèn gason an kòmanse gen lam k ap koule nan zye l paske l santi l ap viv nan omoseksyalite. Donk bagay sa yo, sa rive ke moun legliz, men demon sa li enfiltre, li rantre anndan legliz e li fè anpil dega anndan legliz. Frè avèk sè m yo, pou n fini aswè a, sonje byen nou te di apot Pòl avèk apot Pyè, yo met tèt yo ansanm pou yo kapab mande nou pou n ka prepare nou pou tan lafen, selon sa pastè a sot di, pou n prepare nou pou tan lafen an, pou n prepare nou paske tout bagay fini. Tout bagay fini. Kris prèt pou l tounen. Donk, pou n prepare nou, fò di byen ke premyèman nou vake a la priyè. Pou n fè de vi yon vi de priyè entans. Pou nou rete nan lapriyè konstamman. Paske Pòl di o kretyen de Tesalonik, priye san sès. Dezyèmman, apot Pòl te mande nou pou nou ka pirifye nou de souillure de la chair. Pou n debarase nou tout sa ki entegre nan chè nou ki fè nou enpi devan zye Bondye. Pòl pral di nan 1 Tesalonisen 5 vèsè 23 b, li di ke tout votre corps, que tout votre être de préférence, l'esprit, l'âme et le corps, soit conservé irrépréhensible lors de l'avènement de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. E twazyèmman, nou te di ou, fò di byen ke ou pirifye ou de tout souillure de l'esprit. Paske lòske w ap souye lespri ou, li gen repèkisyon negatif sou kò ou. Pou n kapab fini aswè a, n ap li yon dènye tèks ansanm avèk ou. Se 1 Corinthiens chapitre 6, le verset 9 et 10. Il dit, ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Lorsque l di ne point, c'est différent de ne pas et ne plus. Ne point, se de fason absoli, moun sa yo ki enjis lan p ap janm rantre nan wayòm syèl la. E li kontinye pou l di, Ne vous y trompez pas, ni les impudiques, sètadi les débauchés sexuels, gason k ap viv nan adiltè, jèn k ap viv nan fònikasyon, moun sa yo p ap eritye wayòm syèl la. Dezyèmman, li di, ni les idolâtres, sètadi moun k ap adore fo dye, yo p ap antre nan wayòm syèl la. Twazyèmman, li di, ni les adultères, sètadi moun ki gen konjwen l deja men k ap chache lòt moun sou kote, yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Li di, ni les efféminés, sètadi gason ki ap pran fòm fi, Ou ka wè w gen timoun nan la, l ap mache, ti gason l ap mache, l ap tòde kò l, fò w rele nan dèyè l pou l pran fòm kò l. Paske se yon fanm efemine, moun sa yo p ap eritye wayòm syèl la. Li di, ni les femmes, sètadi les homosexuels, yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Ni les voleurs, yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Ni les ivrognes, yo moun k ap bwè pou yo sou, yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Ni les outrageux, moun k ap di betiz adwat agoch, betiz sal, yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Ni les ravisseurs, li di tout moun sa yo, yo p ap gen pa nan wayòm syèl la. Aswè a, n ap mande si gen yon byeneme ki la, ki ta renmen aksepte Kris kòm Sovè pèsonèl li. N ap mande w kapab pase devan e Kris kapab lave w. Li kapab sanktifye w. Li kapab pirifye w de tout souillure de la chair. Li kapab pirifye w de tout souillure de lespri. E w kapab gen yon vi agreyab nan prezans li. Ke le Seigneur vous bénisse abondamment.